a tout fanatik mwen yo ki t ap swiv mwen sou chanèl Darline Venizia. Mwen vrèman kontan jodi a pou m vin prezante ekskiz mwen ke kote nou te fè yon bon ti reta, nou te poze, nou pa t janm lage de videyo pou nou te enjoy nou. M panse ke se de bagay ki te vrèman difisil, mete nou an difikilte. Nou te gen de ti bagay tou nou t ap aranje tou pou nou te retounen ankò. Ti pwoblèm ke nou te poze yo, m panse ke nou gen aktris Darline ki la avèk nou, ki pral prezante nou tout sa ki gen pou prezante. Sèlman m vrèman kontan e m santi m fyè dèske nou tounen jodi a ankò. Ok, m ap fè plas avèk Darline Venizye. Bonswa, non pa m se Darline Venizye, nou konnen deja, e aktris nou an. E mwen di fanatik yo anpil eskiz e mèsi osi tou pou pasyans yo. E chanèl la te kanpe. Koz ke nou te gen ti pwoblèm pèsonèl nou, ti bagay nou t ap aranje, kounya e nou retounen sou beton ankò. La nou kanpe pa gen rete. E m ap di fanatik yo mèsi ankò, mèsi ankò pou pasyans yo, pou amou yo e pou abòne nou yo tou. E m t ap bliye di nou sa, non chanèl la gen pou l chanje. Nou p ap jwenn Darline Venizye ankò, kounya nou pral jwenn Ajia Prod. E kòmante, pataje, like, sèl fason w ka ede nou. Lòt semèn nan, gen bagay k ap tonbe. Poz nou te pran, se bagay serye k pral tonbe. E sa k gen fo dan, dekole.